Zwazo sa manke rete kè an sekirite nan yon pak datraksyon. Lòske l tande yon ti bebe ki ap kriye, lòske li swiv ki kote son an ap soti, lè l rive, li wè se yon zwazo ki ap imite vwa yon ti bebe a la pèfeksyon. Non zwazo sa rele zwazo delir, ki fè pati de yon espès ki rele Menura. Si se nan peyi nou yon bagay konsa pase, Keseswa lajounen oubyen lannwit, bon si se lannwit nou mele atò nèt, kout lesan de Jezi, kout bib, kout mouchwa t ap fè mikalaw nan peyi nou. Men poutan, se yon bagay ki fèt natirèlman, yon espès dwazo ki gen kapasite natirèl pou ke l kapab imite nenpòt son ke li rankontre ansanm avè l. Li mèt se te son alam. Son kamera foto. Son laser. Son lòt zwazo ki ap chante. Li repwodui tout sa yo a la pèfeksyon. Se lèzòm ki gen yon sèvo avèk yon kosyan entèlektyèl avanse, lòske nou wè ap imite kèk vwa, nou santi nou enpresyone. E pou yon zwazo ki konsidere kòm yon volay e ki pa genyen tout kapasite entèlektyèl sa pou ke l kapab memorize e entèprete. Chans pou nou, se sou kontinan Oseyani an ke zwazo sa plis twouve l, spesyalman nan peyi ki rele Ostrali ke yo te dekouvri zwazo sa, e li gen yon gran kantite ki ap viv sou bout tè sa. Li pa sèlman gen kapasite pou ke l kapab imite oubyen mime vwa oubyen son ke l tande, men zwazo sa a, li se yon zwazo ki gen anpil lòt bon kalite lakay li. Lòske w pran yon zwazo ki gen yon bote sanparèy, menm jan ansanm avèk pan ke nou konnen plim li, yo vrèman chame moun lòske w wè l. Ebyen zwazo sa a, li prèske menm jan, ou kapab wè plim ki nan ke l, se yon bagay ki bèl de yon bote ineksplikab. E longè plim ni, mete ansanm avèk longè zwazo a, li prèske ba l yon mèt de lon lòske zwazo sa fin grandi. Lòm ta pral fè fas ansanm avèk zwazo sa a, se apre ke li te fin fè yon parad pou yon moun. Kisa k parad la? Se yon seri de demach ansanm avèk yon seri de chan ke li chante lòske l rankontre ansanm avèk yon femèl pou ke l kapab chame femèl la. Ebyen yon lè li gen yonn nan zwazo sa ki deside li fè dans sa yo pou yon moun e l te tèlman gen yon amitye ansanm avèk moun sa, se prèske chak maten nan menm lè an li vin fè menm kantite dans sa yo. Ke moun nan malad ou pa li vini nan fenèt kote moun nan ye a, li ap chante, li ap danse. Ebyen, kòm li te gen yon lè spesyal pou ke l kapab vini chak jou, Li te rele yon jounalis pou ke l te kapab vin asiste sa ki ap pase a. Jounalis la te vini, li ekri yon atik, li filme sa k pase a, lespri l pa te kapab konprann talan zwazo sa te genyen. E lòt jounalis repòtè te deside anrejistre sa zwazo sa fè, son yo, pou ke yo kapab konpare yo e tante entèprete tout son yo. Yonn nan bagay ki te etone yo, Zwazo sa li pa sèlman gen kapasite pou ke l kapab imite yon sèl son, men l gen kapasite pou ke l kapab imite yon gwoup de son. Sa vle di si anpil zwazo ap chante alafwa, li gen kapasite pou ke l kapab memorize e pwodui son sa a, yon gwoup de vwa, li menm sèl. Sa w sot tande la, si w pa etone, konnen w p ap janm etone ankò, se tankou yo te di w yon moun sifi pou fè yon koral. M ta swete tout zanmi m yo, menm ke nou ta va gen anpil lajan, nou ta gen tout mwayen posib, ni otorizasyon, si nou ta va gen posiblite pou nou rantre ak zwazo sa an Ayiti, pa fè l tanpri. Paske nou gentan konnen ki pwoblèm sa kapab bay menm avan nou vini ansanm avè l.